bezwen konn ki moun ou ye. Au sang de Jésus. Tonbe dyab. Le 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 sang de Jésus. Tonbe dyab. Ah, m gentan konnen ou son fanm avèk bouche je m nan. Bonswa, Jimmy. Kòman w ye? M anfòm wi. Sa fè lontan nou pa kwaze. Ah, mwen menm ki pou di m pa janm wè w, mwen m toujou la. Mwen m konnen m pa janm wè w nan zòn nan. M te kite zòn nan. Mwen la, ou konnen, n ap prepare egzamen, ou konnen, nou pral konpoze, fòk nou prepare egzamen yo. Men, m panse w p ap vini, lè m di w vin tann mwen la. Oh, kòman m fè pa vini an? M sanm avè w depi byen lontan m pa wè w, m pa janm wè w, kounye a w ta di m vin tann ou la pou m pa ta vini. Talè, ban m di w, sa w regle menm, kòman manmi ye? Tout moun anfòm sèlman yon senp ti pwoblèm ki genyen. Sa k pase? Eksplike. Frè m nan sèlman disparèt yo pa janm wè l. Kòman l disparèt la pa janm wè w? Ti Ben, kòman w ye? Mwen m anfòm wi Ludmilla. M pa wè w menm non, sa k pase? Ou konnen, nèg solo. Akòz de move nouvèl m ap pran, sa fè tou m fè ra. Pou m pa poze w menm. Ebyen sa pou m fè? Tèt chaje. Ou konn rezon k fè m vin lakay ou la? Ke ou pral di m pa t konnen. Sa fè lontan wi, m pa vin lakay ou. Men pwoblèm fè m vin lakay ou kanmenm. Ou menm se lè w gen pwoblèm ou chache wè m ou menm. Pa kouri di sa, m pa renmen sa. Ou pa zanmi m ankò? Kòman m ap janm pa zanmi w? An epi w di m sa, m pa renmen sa. Ann bay sa vag. Pitit, pwoblèm yo sitèlman gentan vin anpire nan men m, m pa konn sa pou m fè. Kòmsi m di w m sou tè a, se kòmsi m ka di w m ap viv dan lespas. Sa k pase? Manman w mouri? Ah, kòman manman m mouri la? Sa ti Ben ap di la? M pa renmen jan w ye a non. M pa renmen lè w ap eksplike yon bagay ou ap pase m nan rizib non. Non, pa kite pwoblèm ap pote w ale konsa. Ou gentan konnen disparisyon Roro deja. Aprè sa, di m non, sa k pase? Kòman mennaj ou ye? Mennaj? A pa di m ou kite bagay frè w la tèlman ap pote w ale non la. Non, m poko gen bagay sa. Ou konnen plis kounye a e sou etid mwen m ye, epi frè m nan ankò. M konnen w sou etid ou, ou pa ka kite, ou pa ka bay pitit la tout tan. Fòk ou gen yon moun, paske menm ke w ap fè inèdtan a pitit yo, ou ka ba yo omwen 30 minit pou w fè yon ti pale. Non, m poko. M ap panse sou sa, men m poko fè sa. W ap panse sou sa? Pa di m moun mwen te konnen an, se li k toujou la non. Ki moun sa? Bon, m di w m pa t gen moun nan. Non, nou konnen nou fè depi nevyèm ansanm, nou elwanye nan reto, men pa di m, paske nou toujou nan menm lekòl. Men, paske ou bezwen fè m fè tripotay sa m pa konnen. Non, pa fè tripotay cheri. E ou menm kounye a, sa w fè ou menm? Ou marye, ou fè pitit? M marye, ou pa menm bezwen mande m pou mennaj mwen. Sa k fè m pa mande w la? Paske ou konn se ou m ap tann. Oh, oh! Kòman pou m fè konnen mwen w ap tann? E divinò m ye? M pa pwofèt mwen menm. Kòman sa cheri? Ou sonje tout sa nou te pwojè nou te gen ansanm? Non, tout se menm zanmi m nou ye, nou toujou ap pataje ide, men m pa ta panse ide sa k ta pou nan tèt ou. Men byen avan, avan n te kòmanse amitye nou, te gen yon, kòman m te ka di sa, nou te gen yon, nou te kòmanse yon bagay, nou te gen yon bagay nou te pale. Men lè w toujou ap di m sa, m panse se sou blag ou ye. Talè, ban m di w, se pa paske mwen menm avè w nou elwanye, nou nan yon lòt lekòl pou di lanmou nan kè m nan li fane, m toujou vin menm santi. Hey, bon. M potko konnen. Sa vle di tout tan konn ap pale, bagay serye konn ap pale? Serye cheri. Ou panse m t ap di w yon bagay ki pa serye? Enben lè m prè m a fè w konnen. Kòman lè w prè w ap fè m konnen cheri? Enben m di w sa wi. Kòm ou t ap tann mwen, tann mwen toujou. Kou m prè m ap fè w konnen. Imajine w depi lè n ap fè nevyèm m ap di w yon sèl bagay ke m renmen w, jodi a nou nan filo e ke nou pa nan menm lekòl. M panse se yon privilèj pou mwen paske m rele w vin jwenn, vin tann mwen la, ou pa fè san ezite ou vin tann mwen la menm. Enben Sonson m di w sa, lè m prè m a fè w konnen ou mèt tann mwen. M p ap tèlman rete non konnen moun lakay mwen pa konnen si m sòti. N ap pale, n ap toujou pale nan telefòn. Poko menm di w sa m santi. Enben m di w n ap pale nan telefòn Sonson m pa ka rete. Tou dènyèman, m gen yon sè m ki rele m, ki di m konsa l ap vini lakay mwen. Epi m annike apèn fin pale avèk sista, epi m annike fin fèmen telefòn nan, epi m pral vire. Imajine w byen Ti Ben. Yon moun vin kanpe devan m nan, pip, m pete kouri. Lè m kouri, non lè m kouri, m vin pè paske m pa ka di w kote moun nan soti, kwa kote l pa soti. Epi m kouri, lè m kouri gon lòt ki vin bare m devan kò blip. Oh oh. Mwen menm m ale, m ale pou m, mwen annike fè yon koudèy dèyè konsa. Pou m ale, w ap di pou m kase tèt tounen pou m kouri ankò. Menm moun ki te bare m devan l tounen vin bare m menm kote a ankò. Sa se bagay fim wi w ap eksplike m la Ludmilla. Men se reyalite m ap ba ou a. Epi, kounya m kanpe, m di sa l genyen. Li di m wi, Ou te kòmanse ap chache Roro, pa chache Roro ankò pou mwen silvouplè, paske se ou menm k ap wè l. Men m pa t wè m t ap eksplike w ke pandan Roro te chita, epi te gon moun ki t ap bo l bagay sa yo. Kòmsi se menm, se menm moun nan ankò. Li rele Jezabèl, yon espri. Oh! Bagay sa sitèlman banm pwoblèm, m gentan jwenn avèk papa Roro m eksplike l sa. Papa Roro di konsa m pa bezwen chache l vrèman vre. Depi se, kòmsi depi se nan men espri a Roro ye, l ap jwenn li kanmenm. Se zanmi m se vre. Men ou konnen, lè w ap eksplike m jan de bagay sa yo, yo pa fè m byen. Men pou ki rezon l pa fè w byen? Li pa fè m byen, men ou konnen m renmen w. Ah! Ti pè ou toujou nan bagay renmen, renmen. Pandan se tan ke m ap eksplike w yon bagay ki trè ijan, ou ret ap pale m de renmen, renmen ankò. Poukisa la? Trè ijan pou ou, men pou mwen pa sa k esansyèl la. A vle di disparisyon ou a pa fè w anyen? Mwen menm sa pou l fè m. Oh! Ou genlè pa gen kè, ti bebe. Ou se frè m? Men m panse ke Roro pa frè w, men piske m se zanmi w, ou gentan konnen Roro se mennaj mwen li ye. Si tout fwa Roro disparèt, m ap soufri. M panse sa ka fè w mal kanmenm. E ou vle soufri cheri. M ap di w lontan ke m renmen w. Roro a pa gen anyen seri l ap regle pou ou. Sa ou k di l wi ti Ben jiska prezan. Ou chaje fanm nan tout peyi a. Sa k di w menm ou pa chaje, ou pa chaje plis fanm ke Roro. Sa vle di ou menm ou pi bon pase Roro? M pa di m pi bon non. Men mwen menm m konn tèt mwen. Non men antouka ti Ben, e sa m te vin esplike w paske w gentan fè m lalwa la wi bagay renmen renmen. Imajine w byen m vin esplike w yon bagay tan pou ta ban m yon konsèy w ap pale m de renmen. Bagay sa toujou nan tèt ou toujou menm. Ebyen Loud meyè konsèy pou m ta ba ou se bay sa vag. Kòman pou m ba l vag la? M ap janm pa ba l vag? Èske m ap janm pa èske m ap janm ba l vag? Ou ka ba l vag. Kòman m ap fè ba l vag? Depi w jwenn yon moun ki renmen w tout bon epi w al kòmanse pa bliye Antouka, moun ki renmen m nan se Roro. Dayè ti bon se zanmi m, w ap toujou ret zanmi m. Ok? Dayè sa m te vin di w. M wè, m wè, m pa konprann ou ditou non. Bon, kòman nou ye nou menm? Kounya la m chita lakay mwen ou rele m pou m vin la men pou ki rezon w mennen m la menm? Ah ou konnen pitit depi ti tèt zen an rive fòk m ba ou l. Oh ou gen zen pitit? Wi yon zen m gen la. Ebyen ban m zen an. Pitit oh pandan m ap m ap sot lòt bò yo la nan zòn yo m ap mache epi tou m kontre yon ti gason. Ti gason pase l frape m boo. Ti gason an kanpe m. L ap poze m yon pakèt pil ekip kesyon, yon pakèt kesyon stipid. On pakèt de, l ap mande m kote m rete, m gen bèl non. Men, si m pa Men li te konn non w. Mwen menm. Premye jou m kontre a ti gason, si m pa raple m, se yon sèten de Ricardo, li di m anlè a li rete la. Ou rekonèt li? M pa konnen l. Dat manman nou kite nou la, l gèlè p ap vin ankò. Gen dwa sa. Men epi sa k pi mal la nou pa menm mache ak telefòn menm pou n gade lè a. Pa m mwen m te kite l lakay la. Pa m nan ap chaje lòt bò a epi dat sa, bagay m pa renmen fè wi tann moun. Li gèlè p ap vini enben. Mezanmi, manmi gèlè poko ap vini. Ann fè yon ti tann li toujou l ap vini. Mwen m pa ka kanpe ankò non mwen menm. Bonswa timoun. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm wi ou menm. Nou anfòm. M wè nou kanpe pou kò nou, sa n ap fè la menm? Manman nou n ap tann wi. Epi nou kanpe konsa? Wi, li di nou l ap vini pou nou vin ret tann li la. Ok. Ban m di w yon ti bagay. An pasan, nou vrèman bèl wi. Frè ak sè nou ye? Wi. Ok, m wè sa, m wè nou sanble vrèman. Apre sa, ki bò nou abite la menm? Pi ba. Ok. Apre sa, sa p ap yon pwoblèm pou m ta zanmi nou? Kòman zanmi nou an? Nou pa konn yon moun kounye a la, li gentan mande w zanmi w pral dakò men ou pa konnen manmi nou pa vle nou fè zanmi a nenpòt moun? Men sa pa anyen, de jou an jou nou ka konn kiyès li ye, si nou ka toujou ret zanmi, n ap ret zanmi, si nou pa kapab tou, n ap jis bay vag. Sa w gen la ou fache konsa? Poukisa w oblije fache avè l konsa? Paske manmi nou pa vle nou fè zanmi. Ah cheri, ou pa bezwen enkyete w, ban m fè w kanpe kote nou. Sa p ap yon pwoblèm tou? Non. Gad jan nou alèz. Ou pa renmen sa? M pa renmen paske manman m pa vle m fè zanmi a nenpòt moun. Poukisa? Bon si a ou cool e pou menm ou konsa? S on moun konsa l ye. Ok timoun. Ban m di nou yon ti bagay. Sa p ap yon pwoblèm si m ta fè nou yon òf? Kisa? Pou n ta vin jwenn mwen, m ap ede nou yon fason. Men ki jan de òf li ye? Pou m ede nou nan yon fason, pou m ba nou sa ke nou gen bezwen. Manman nou gen kòb, papa nou gen kòb, nou pa bezwen. Men non cheri, manman w se manman w, ou menm se ou menm. Men nou gen tout sa nou gen bezwen deja. Men non cheri, sa manman w ap ba w gen dwa pa satisfè. Fòk ou fè tèt ou plezi tou. Wi, men, m konprann sa w di an, men lè nou bezwen yon bagay, yo ba nou kòb la, nou toujou jwenn tout sa nou bezwen. Yo ka toujou ba nou l cheri. Men si w gen pa w nan men w, l ap tan mye, l ap pi bon toujou. Nou konn gen pa nou nan men nou, lè nou bezwen yon bagay, nou mande l. Non. Poukisa? Paske manman nou ba nou tout sa nou gen bezwen. Kòman sa? M ap pale ansanm avèk nou, gad jan m ap pale avèk nou dousman epi nou menm n ap. Oh, kòman sa? Men, fò w konnen tou nou gen volonte. Ah, nou kòmanse fè m fache. M ap pale dousman ansanm avèk nou, m ap pale byen ansanm avèk nou konsa epi pou se konsa n ap reyaji? Nou ka pa bezwen, sa pa anyen. Kòman n pa bezwen an? Epi, anplis, nou pa konn sa w pral ba nou. Kisa l te ye la, hein? Nou pa konnen, ou pral di. Bon, m ap pale ansanm avèk nou konsa epi se konsa n ap reyaji. Bon, m di nou m ap ede nou, m ap ede nou. Sa n bezwen konnen fè m gentan di nou, m ap ba nou sa ke nou gen bezwen, tout sa nou gen bezwen m ap ba nou l. Menm si manman nou t ap ba nou yon bagay, sa pa yon pwoblèm pou m ede nou mwen menm. Depi sou jan nou kanpe a, ou pa gentan wè nou gen tout sa nou bezwen. A sa w ap di a pa enpòtan. Bon, mwen menm m ap pran sa mwen menm, m pral avè l. W ap pran sa pou al avè l ki bò? Wi, m ap pran l, m pral avè l. Se pa m li ye, m ap pran l. Pa w li ye. Wi, ou tande sa m di w la wi. Ey, demwazèl kanpe w. Mwen menm m di m pran l. Se pa m li ye, m pran l. Pa w li ye. Ey, kote w santi kiyès ou ye? Kanpe, kanpe w, kanpe w. Kanpe w, kanpe w. Kòman kanpe m nan? Sa se pa m li ye, m pran l. Se pou mwen li ye, m pral avè l. Epi kanpe w. Ou pral avè l? Wi. Oh! Kote l fè avèk frè m nan la? Jezi! Oh! Kisa m pral di manman m? Kote yo? E pa l te. Woy! Bondye! Oh! Li avèk frè m nan! Oh Jezi! Oh Bondye, sa m pral di manman m? Oh Jezi! Oh, m pèdi frè m nan, e pa yon dyab li te ye vre! Woy! Ti gason ap mande m nimewo telefòn mwen, men jan m te wè l la la, e sou koze l ye. Men pou m byen di w, m pa gon san pou li non, san m pa al avè l non. Ou ba l nimewo telefòn nan? Ba, bon san m pa al avè l, m ap ba l nimewo telefòn mwen, m fou? Ay! Men sa n ap fè, nou prale oubyen? Ebyen ann al non. Ou wè gad yon demwazèl k ap kriye. Oh, ti cheri m alo. Bon, sa w gen lè w ap kriye konsa? Pandan m kanpe ap tann manmi mwen menm avèk sista mwen, yon demwazèl parèt, l ap pale avè nou, l mande nou kòman nou ye. Kounya nou di l nou byen. Apre sa, li ap ofri nou yon bann bagay, li mande nou èske nou pa ta renmen pou n ap byen viv. Bagay sa yo, li t ap ba nou tout sa nou gen bezwen. Poutèt nou pa vle aksepte. Pandan n ap pale konsa, li pran ti frè m nan, li ale avè l. M dèyè pran l nan men l, li pouse m, lè m gade m wè yo disparèt, m pa wè kote l fè avè l. Bon, kòman l disparèt avè l la? Gran lajounen sa l disparèt avè l? Kidnape yo kidnape frè w la? E pa kidnape, yo kanpe devan m nan jan nou kanpe a konsa epi li disparèt avèk ti frè m lan wi. Bon, manman w pa t ann afè a moun, di nou non. Sa w konprann nan istwa sa yo di a la? Si manmi te ann afè a moun. Talè, piga w pèdi tèt ou non oswa ou sot bwè? Pèdi tèt, pa serye wi, bagay la fenk sot pase la, e lakay la m prale. Ou ba nou yon pawòl, yon pawòl ou ba nou la. Serye wi. Se pa sa li ye, gendwa se pou nèg wi l ap kriye konsa. Pou nèg, m esplike nou yon bagay nou pa kwè m. Woy sa l gen la, e pa l fache? Ou pa wè moun anraje ou menm. Gad mesye, ou konnen fanm sa bay pou Ludmilla a, manzè son fanm ki domine m anpil menn. Tout lasent jounen moun nan chita pale de afè Roro ki pèdi, Roro, e mwen menm m renmen fanm nan. Bon lè lap pale m de wa, kisa m pral fè? Oh oh! Ti Ben! Gen patnè m nan? Vin nan kay ou la jodi a. Sa k genyen menm? Poze menn. Donk wè sa pote yon bon nouvèl pou mwen? Ya ou konnen m vin lakay ou la patnè m vin eksplike w yon bagay la. Sa k pase menm frè m? Monchè menn, depi m vin konnen depi m pat la bro. Depi m vini an frè m ap pale avèk Jimmy, ou konnen m renmen Jimmy anpil. Men depi m vini an m ap pale avè l son sèl bagay l ap eksplike m. Malgre m pwouve l ke m renmen l, m ap fè l santi kòman ke m pa t anfòm toutan m te deyò a. So, s on sèl bagay kòmsi li mete devan. L ap eksplike m pwoblèm gran frè l la ki se Roro man. Bagay sa tèlman domine l. Paske chak lè m pale avè l, li jis mete, li mete agiman sa devan kòmsi yon fason pou l konvenk mwen pou m bliye sa man. L ap pale m de Roro, Roro man. Donk kòman w ka ede m nan bagay sa? Pa okipe Jini tande ak pawòl Roro l la. Roro s on nèg ki pèdi deja. Bon m di w yon bagay. Se mwen ki fè lari. Roro s on nèg ki pèdi deja. Bay Seyè ap di. Bon, lè Jeni di w bagay sa w mèt ri l. Byen okontrè, kounye a ou konn ap ba w verite a. Ou ka menm rive di Jeni ke frè l ap chache a mouri deja. Serye menn, bon. Mwen, bagay sa te dedomine m anpil bro. Paske chak lè m pale avè l se de Wowo, se de Wowo l ap pale m menn. Ou konnen, moun nan fèk pèdi, kanmenm se frè l. Yo te byen anpil, m kwè sa. Yeah, li di m sa. Wowo a menm menm frè m, gon ti fi mennaj pa l la. Ki se Loudmia, mwen m ap file mennaj li a. Kounye a lè Wowo vin pèdi a la li menm. Sa prèske bon pou mwen. Ebyen, bon m di w menm, men kounye a la, gon fason n ka fè sa. So, w ap ede m jere bagay, ede m jere mouvman sa a menm pou m wè si m ka gen Jimmy nan vi m. So, epi mwen menm m ap kreye yon fason menm pou m jere bagay Wowo a. Pou m fè moun yo santi ke Wowo mouri vre epi mennaj la ap vin konnen Wowo mouri epi w ap ka gen fi a menm. Monchè w ban m yon bon konsèy la wi. Sa w panse? Kounye a nou oblije met tèt ansanm. M ap jere w nan Jimmy epi w menm menm jere lòt bò a pou mwen menm. N ap travay de konsè. Men pa gen pwoblèm non. Ou kwè ke w ap ka fè m akonpli misyon sa a menn? Depi wè w te vin jwenn m apremidi a, sè ke tout bagay nan men w. Bon m di w Wowo se yon nèg ki disparèt, ki mouri deja. Wè la, lè rive m rive m pral plis aksantye sou bagay sa pou m fè moun yo konnen ke Wowo pa la ankò. Epi tou, pou fi a ka vin kwè nan ou menn. Sa m ap di w la menn, se pa blag non. Bagay serye w ap di m Se yon patnè pa m wi ki tiye Wowo.